Mwen salye tout zanmi CT Click yo, yon plezi pou mwen ansanm avèk nou. Nan videyo jodi a, nou pral montre ou kijan ou kapab pataje ekran telefòn ou, ekran Android ou gen nan men w nan, an 2 pati, kote ke ou kapab fè 2 travay alafwa. Ou kapab fè 2 travay alafwa. Egzanp, pandan ke w ap gade yon videyo sou YouTube, ou kapab ap voye yon mesaj tèks sou Messenger alafwa. Pandan ke ou sou Messenger, ou kapab ap voye yon lòt mesaj sou WhatsApp alafwa. Pandan ke ou sou Google, ou gen dwa ap itilize YouTube alafwa. Ou te kapab twouve sa enpe difisil. Men se yon bagay ki trè fasil. Trè, trè, trè fasil, kote ke ou kapab itilize ekran telefòn ou an 2 pati pou fè 2 travay ala. Kite m pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn moun ki fè jès anba videyo a, ki kite yon kòmantè, ki ban nou yon like, yon j'aime, sa fè nou kontan anpil. Ou menm ki pataje videyo avèk yon zanmi, sa fè m plezi anpil, mwen remèsye w pou sa. Ou menm ki poko fè jès sa, n ap mande w ede nou pataje paj la avèk yon zanmi, yon fason ke pou videyo yo kapab rive jwenn plis moun. Fwa. Nou p ap pale twòp, an nou pase nan ekran telefòn nan pou nou al aprann fè sa ansanm. Byen, si nou swiv byen, nou kapab wè ekran telefòn mwen la, li ouvri an 2 pati. Mwen genyen Play Store ki ouvri la, e mwen genyen dezyèm pati ki se ekran telefòn mwen an ki ouvri anba la. Ok? Pa egzanp, nan Play Store, si mwen deside fè yon rechèch, pa egzanp, m ta vle deskalga yon videyo kèlkonk. E, pa egzanp, m vle deskalga sa, nou kapab wè. E, m chaje li rapid. Chaje rapid, m ka enstale, eksetera, eksetera, pandan ke ekran telefòn mwen ap travay la. Pa egzanp, pandan sa ap travay, mwen ka deside gade yon videyo sou YouTube. Mwen chache YouTube, mwen ouvri YouTube. YouTube ap ouvri nan dezyèm pati ekran telefòn mwen la. Ok, YouTube ouvri nan dezyèm pati ekran telefòn mwen la. Mwen ka fè yon rechèch kèlkonk sou li. Pa egzanp, chache CT Click. Ok, chache CT Click, CT Click chaje. M ka tande pa egzanp, kenpòt videyo sou CT Click pandan CT Chèch sou, pa egzanp, chache Chant d'Espérance. Ka chaje Chant d'Espérance la la pandan CT Click ap jwe, epi mwen telechaje li. Kòm li la deja, m kapab ouvri li, eksetera. San nou p ap pèdi twòp tan, ann gade kòman nou fè sa. Pou n fè sa, mwen fèmen premye pati, m fèmen. Wè, nou ap aprann 3 bouton sa yo anvan. 3 bouton navigatè sa yo. E premye bouton sa sinifi yon pa an aryè. Kijan l sinifi yon pa an aryè? Pa egzanp, si ke mwen genyen Facebook ouvri, pa egzanp la, Facebook ouvri, e mwen ta fè yon klik, pa egzanp, sou notifikasyon la. Ok, si mwen klike sou bouton sa la, l ap fè m fè yon pa an aryè pou m sot, pou m tounen kote ke m te ye a. Ok, pou m tounen sou paj prensipal la. Ok, si mwen klike sou bouton sa la, sa vle di mwen fèmen paj la. Pa egzanp, nou wè la, si m ta fè klik la la ankò, klike la, si ke mwen vini nan bouton sa la, n ap wè m klike sou li, kidonk paj la fèmen nèt. Ok, bouton sa ki la li menm, li pèmèt nou wè ki paj ki te ouvri sou telefòn nan. Si n klike sou li, nou wè li. Ok, se apati de bouton sa ki pral pèmèt nou divize ekran an 2 pati. Pa egzanp, la, nou wè yon paj ki te ouvè, eksetera, plizyè paj te ouvè. Nou ap ouvri paj sa nan yon pati nan telefòn nan. Kijan pou nou ouvri l? Nou vini nan la. N ap gade, nou wè ti espas sa la ki gen ti paj sa la ki gen de ti ba sou tèt li la. Se de ti ba sa yo, se sou li n klike pou n kapab ouvri l nan yon pati nan telefòn nan. Ok, otomatikman li ouvri nan yon pati nan telefòn nan, pandan ke dezyèm pati telefòn nan rete disponib pou n fè kèlkeswa travay nou ta renmen fè a. Pandan ke paj sa li menm, nou kapab fè sa n vle ladan l. Nou moute nan Unisel la, nou wè li, Unisel, nou wè, li chaje. M vle gade pa egzanp yon notifikasyon, m ka gade, egzanp, m gade Seteclic, eksetera, eksetera. M ka retounen, Initial, eksetera. Initial, eksetera. Nan dezyèm pati a la, dezyèm pati ekran ki anba la, mwen ka chwazi pandan mwen sou Facebook la, m ka chwazi, m di ban m fè yon rechèch sou, ban m tande yon mizik sou YouTube, egzanp. M ouvri YouTube, men ni, YouTube ouvri. Mwen ka chache yon videyo. Ok. La, m ka chache yon videyo alèz. Pase men dezyèm nan ba de rechèch mwen la nan YouTube, m ka chache yon videyo alèz. M chache pa egzanp, Seteclic. Pandan ke pa egzanp, m ap jwe videyo sa, mwen ka kontinye kite l ap jwe, epi mwen kontinye fè rechèch sou Facebook mwen alèz san ke mwen pa deranje anyen. Ok, li fasil, nou wè kijan nou fè l. Nou retounen ankò, nou fèmen, nou retounen. Pou nou retounen, pa egzanp, nou bezwen fèmen youn nan paj yo, m gen dwa fèmen nan sa, nan bouton sa, m fèmen paj ki te ouvè an dezyèm nan. Ok, m vle ouvri yon lòt paj, pa egzanp, se WhatsApp m vle vizite, pandan la, m klike sou WhatsApp. Ok, WhatsApp ouvè la, m ka fè sa m vle nan WhatsApp, ekri kèlkeswa moun m vle. Pou m fèmen paj WhatsApp sa, m vini sou bouton sa la, m klike sou li. Li fèmen, ok. Pou mwen fè yon rechèch, pa egzanp, sou Chrome, m ouvè Chrome. Eksetera, eksetera. M ka ekri, fè sa mwen vle sou Chrome, eksetera. Kòm se pa pou m fèmen, pa egzanp, Chrome la, m ka annik vini nan bouton sa la. Ok. Kijan mwen fè l ankò? Mwen tounen, pa egzanp, mwen retounen la. Mwen fèmen tout paj yo la. Kijan mwen di m divize l an de pati, se la mwen vini nan bouton sa la. Nan paj YouTube sa, mwen di m vini nan ti espas sa la, kote ki gen de ti ba sou tèt li a la, mwen klike sou li. Otomatikman, li ouvri YouTube nan yon pati ban mwen. Mwen ka chwazi videyo mwen vle jwe a. Pa egzanp, Seteclic. Mwen chwazi videyo nan tout videyo Seteclic yo. Epi, dezyèm pati anba la, li rete disponib pou m fè sa m vle. An konklizyon, pou nou di, nou klike sou bouton sa, nou wè li, nou vle ouvri sa, nou vini nan ti espas sa la, nou klike sou li, otomatikman, li divize ekran an de pati pou nou. Dezyèm pati a, m ka fè sa mwen vle ansanm avè li. Ok. Pa egzanp, m vle ouvè yon paj nan dezyèm pati a, nou wè li, se sèlman klike sou li, paj la ouvri. Mwen panse te renmen videyo a, si wi, w ap fè n santi sa. N ap rankontre nan yon lòt videyo.